Bonjou, bonswa les auditeurs, auditrices. M vin pale nou de imigrasyon. Wè sa m ap di nou an? Mesaj sa konsène imigrasyon k ap fè ravaj avèk Ayisyen nan Repiblik Dominiken. Mezanmi, bagay yo grav. Bagay yo grav, yo tèrib. Wè sa m ap di nou an? Kote imigrasyon bwote Ayisyen ap maltrete Ayisyen, bay Ayisyen yo kou, sa yo touye yo touye, sa yo maltrete anba kout pye bòt, yo maltrete l, sa yo kouri dèyè yo, pye yo kase, sesi, bon monchè, bagay sa grav. Mezanmi, kote m ap moutre nou la, kote nou wè pil moun sa yo, imigrasyon pran dè konbyen mil Ayisyen, mezanmi, pran konbyen mil Ayisyen, al mete yo pase mizè e nan pòt la, yo pa gen kòb nan men yo, yo pa ase, gen pa gen ditou, grangou nan mouda yo, pran yo mete, fè konbyen jou nan prizon, bagay bay pwoblèm. Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, m ap mande nou pou nou leve kanpe nan afè de imigrasyon sa. Mezanmi, nou menm konsène e pèp ayisyen yo, chèf yo mezanmi, avè nou menm menm m ap pale. Mezanmi, nou menm ki pa gen tèt ansanm, an nou eseye mete tèt ansanm, an nou kolabore ansanm, nou mete tèt ansanm pou nou kapab itil peyi nou bagay. Nou pa ka pran imilyasyon nan Repiblik Dominiken konsa, nan men lòt nasyon, mezanmi. An nou kolabore, an nou met tèt ansanm, an nou mete men nan men, mezanmi. Men an men, chay pa lou, mezanmi. An nou met tèt ansanm pou nou wè sa k ap fè. Nou menm ki konsène, chèf yo, mezanmi, gouvènman yo, Ayiti yo, se avè n menm m ap pale. Ayisyen, frè w, sè w ap pase mizè nan Repiblik Dominiken. Sa k fè y ap pran imilyasyon sa nan Repiblik Dominiken? E dèske peyi yo pa ofri yo anyen. Jounen jodi a, chèf leta yo, bagay sa, m vin pale ansanm avè nou, e avè nou pawòl sa konsène. Vin mete yon fen nan bagay la. Mezanmi, malgre m konnen peyi nou pa bon vre, nou vin pase mizè nan Repiblik Dominiken. Pa gen okenn chèf Ayiti ki kanpe, ki pou di yon mo pou nou, mezanmi. Menm ke nou pa ka fè anyen, men nou kapab di yon pawòl. Men petèt pawòl la ka antre nan manm yo, si yo t ap fè yon bagay yo pa fè l. Ou wè sa m ap di nou an? Di yon pawòl tou, mezanmi, nou rete la, nou pa di anyen, y ap touye frè nou, sè nou, fè yo pase mizè, nou kanpe la, nou pa di anyen. Pase pòch nou sèlman n ap plen. Bagay la pa bon konsa. Kote yon Ayisyen, mezanmi, t ap viv nan vil Repiblik Dominiken, m pral moutre nou videyo a talè konsa, mezanmi. Kote misye ap vann, pawòl la k ap vann tou, kote l wè Ayisyen an vann plis pase li. Kounya la menm, li di, e twòp radòt sa, Ayisyen ale nan peyi w e nou menm ki fè bagay chè nan peyi a konsa, li fè nou pèmèt manje yon ti jan ra nan peyi a. Li di al nan peyi w, l ap anmède Ayisyen an. Li pran yon bwa, li antre sou Ayisyen an, l ap pouse Ayisyen an, l bay Ayisyen an kout bwa. Menm kote Ayisyen an ba l yon kout bwa tou, gen anpe pawòl ki la tou. Li di non, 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 kite bagay sa, kite bagay sa, pa fè bagay la konsa. Kounye a l ap di, l ap antre sou Ayisyen an, l ap di keloke, ki bagay sa, ki bagay sa, ki bagay sa. Kounye a l pran yon manchèt. Menm kote a, e pawòl yo te di kite sa, li kite sa. Li di sa e twòp radòt nan peyi mwen. Li di, m ap rele imigrasyon m fè l vin pran l la. Si l pa vle, li prale jan l kapab la. Menm kote a, li pran manchèt li antre sou Ayisyen an. Ayisyen an rale yon bra. Misye pran yon bra tou. Pawòl la pran yon bra. Li gade Ayisyen an, wip! Ayisyen an gade l, voup! E li gade Ayisyen an, Ayisyen an gen plis teknik pase l, Ayisyen an bloke bra. Menm kote a, Ayisyen an nève atò, li di, dya, m mouri, m mouri, m sove, m sove. Li simen bra sou pawòl la, simen bra sou pawòl la, simen bra, simen bra. Jis Ayisyen an bay pawòl la yon sèl kout bra bò tèt, li lage l atè, de pye long, li mouri. Mezanmi, tout sa se pwoblèm li ye. Nou wè sa m ap di nou an? Ayisyen an pa t bezwen nan tout bagay sa kounye a. Si yo ka touye Ayisyen an, l ka fè l pase mizè, fè l sesi, fè l sela. Nou wè sa m ap di nou an? Tout se mizè l ye. An nou eseye kolabore, an nou mete tèt ansanm nou menm pèp ayisyen pou nou di yon mo nan bagay sa, pou nou mete travay lakay nou, menm ke nou pa jwenn pou nou manje vant plen, men lò ke se a,.